Alò, byenveni nan Masterclass AliExpress lan, ki se yon fòmasyon ke mwen kreye espesyalman pou moun ki vle itilize platfòm AliExpress lan pou yo fè biznis, sètadi de moun ki pral petèt itilize sistèm dropshipping nan oubyen itilize sistèm Amazon nan. Jis nan fòmasyon sa a, m ap montre w kòman ou gen dwa navige e itilize entèfas AliExpress lan pou w ka eksplwate tout avantaj ke li bay tout moun ki vle fè biznis avèk platfòm nan. Alò, nan prezantasyon sa ki nòmalman prepare pou platfòm Business Academy an, non pa m se Douglas e mwen vrèman kontan pote fòmasyon sa pou ou. Alò, kisa nou pral wè nan fòmasyon sa? Alò, nan prezantasyon sa jodi an, nou pral wè pa egzanp kisa AliExpress lan ye, kijan pou jwenn yon bon vandè, paske gen yon, etan done ke, bon, nou gen pou nou wè sa nan lè n ap pran definisyon AliExpress lan, men gen yon bon relasyon avèk oubyen jwenn yon bon vandè sipè enpòtan pou ke biznis ou mache byen. Kijan pou trete vandè yo, se yon lòt bagay ki trè enpòtan osi, fòk ou gen de trè bòn relasyon ansanm avè yo, paske se yo ki reprezante yon gwo pati nan biznis lan. Nou pral wè osi de pratik de metòd yo, sa vle di kòman pou nou mete metòd yo an pratik, kòman pou nou wè, pou nou ka vrèman tire avantaj e evite pwoblèm ke platfòm nan ka poze pou sèten dantre nou. Donk nou pral wè sa pandan ke m pral sou platfòm nan, m prale dèyè back office mwen nan kont mwen pèsonèl pou m ka montre nou tout konpatiman platfòm nan genyen pou nou ka wè kòman pou nou itilize li. Nou pral wè osi tout sa ke w ta dwe konnen sou tout sa ki reviews, kòmantè ke kliyan yo lese sou AliExpress pou konnen kòman w ka deniche de twa enfòmasyon trè trè enpòtan pou biznis ou lè w ap fè, m te ka di lè w nan relasyon, nan achte pwodui sou AliExpress. Epi an dènye lye nou pral wè ke konsèy ke m ap ba nou avèk kriz sa ke nou ap travèse la, ki konsèy ke mwen gen pou nou e kòman m ka ede nou avanse nan biznis nou. Alò, pou n pati avèk premyè videyo sa a de masterclass lan, nou pral wè ladan ni kisa AliExpress lan ye. Dakò? Donk, AliExpress lan se, tankou jan m ekri li, se yon benediksyon pou tout moun k ap fè acha e revant. Sètadi, si w ap achte pwodui pou revann, donk tankou jan anpil nan nou ann Ayiti te konn fè, mwen menm menm m te konn fè l osi, pou m ale pa egzanp sou Malpas, m al Malpas, m al achte de pwodui pou m ka vin vann nan Pòtoprens. Achte de bijou, achte de sandal, tout bagay sa yo sou fwontyè dominiken an pou nou vin vann nan Pòtoprens, pou nou vann li an pti pe pli chè, pou nou ka fè yon ti benefis sou li, retire tout frè ke nou angaje, tankou transpò. Donk se prèske menm bagay la, sof ke fòma sa se sou entènèt ke li ye, si toutfwa w ap itilize ke se swa dropshipping, pa egzanp, ou ka fè fòma osi, kòman m te ka di, ou gen dwa achte de pwodui depi Lachin, ou fè yo rantre nan peyi kote w ap viv lan, m pa konnen, kòm m ap pale kreyòl, m ap adrese m avèk de Ayisyen, pou fè pwodui antre swa an Ayiti, swa an Chili, swa Ozetazini kote w ap viv lan, pou w ka vann li aprè nan boutik ou. Ou gen dwa fè sa osi. Sof ke sou chèn sa, se pa vrèman sa nou konseye w fè, paske laplipa dantre nou vle fè yon biznis kote ke tout bagay yo nèt kontwole sou entènèt. Donk wi, platfòm sa se youn nan pi meyè platfòm ke w ka genyen. E lè w kòmanse fè biznis sa byen, w ap konprann ke gen anpil lòt antrepriz, tankou Oberlo, tankou lòt aplikasyon ki dedye, m te ka di, fonksyonman yo AliExpress, paske tout moun konnen se pi gwo mastodont ki genyen an tèm de sourcing, an tèm de kote ke w ka jwenn pwodui pou boutik ou an. E yo, m te ka di, envante yon pakèt aplikasyon pou ki pèmèt ke travay ou an pi fasil pou ou ka, m te ka di, eksplwate entèfas lan avèk tout avantaj ke li prezante. Sinon, lòt bagay ki gen osi sou AliExpress, se ke ou jwenn pwodui a gogo. Pwodui yo ilimite. Menm lè gon gwo asterisk sou afè ilimite a, sa vle di ou ka jwenn tout kalite pwodui ki genyen, se vre. Men ou gen dwa di m osi, Douglas, men gen anpil pwodui. Pa egzanp, mwen jwenn anpil moun ka di m, wi, men Douglas, gen de pwodui mwen jwenn sou Etsy, ke mwen pa jwenn, pa egzanp, sou AliExpress. Se vre, ou pap jwenn tout pwodui nan lemond antye sou AliExpress. Men sepandan, si gon pwodui ke w pa jwenn, m te ka di sou AliExpress, ou gen dwa pa egzanp pran foto pwodui an. Pa egzanp, sa rive m plizyè fwa ke mwen sou kont Facebook mwen, epi m ap gade kisa k ap pase sou mi mwen, epi m kwaze yon piblisite, m wè pwodui an li sipè enteresan, e ke mwen di, waw, m ta renmen vann pwodui sa, sitou m wè pa egzanp gen anpil entèraksyon sou pwodui an, tousa. Ebyen sa m fè, m pran foto pwodui an, m anrejistre videyo a, oubyen m anrejistre imaj la, m pran foto pwodui an, oubyen m pran videyo a, m voye l bay youn nan vandè yo, m di èske l ka jwenn sa pou mwen. E jeneralman, si yo pa ka jwenn li, yo pa ka jwenn yon lòt fabrikan oubyen yon lòt founisè ki genyen sou platfòm nan, ebyen yo di w, yo gen dwa voye yon mesaj ba yo di w, èske w ta renmen pa egzanp nou fabrike l pou ou? Donk yo prè pou yo fabrike pwodui an pou ou si toutfwa yo pa deja gen pwodui an fabrike deja sou platfòm nan. Lòt bagay ki byen osi avèk AliExpress ki fè se yon gwo mann benediksyon pou moun k ap fè biznis, se ke pwodui yo, yo pa chè. Donk ou gen dwa fè sa yo rele de maj. Maj lan, sètadi se diferans ke w peye, m te ka di, vandè lan avèk sa w vann pwodui an. Donk si w achte yon pwodui pou 10 dola oubyen 10 ewo nan men vandè lan, ou vann li a 20 ewo, donk ou gon maj avan piblisite, avan enpo mezanmi, de 10 ewo. Donk se sa anfèt ki fè ke anpil moun renmen li. N ap wè dèyè sa la mete e yo negosyab. Yo negosyab menm lè fò nou fè anpil atansyon paske gen anpil moun ki fè erè sa. Lè y ap pale de negosye, se ke moun nan vini, l ale dirèkteman pou l al negosye avèk vandè la pandan ke boutik li pa prè, li poko menm konn ki, li poko menm konn si pwodui an ka vann, li poko teste pwodui an, li poko fè anyen, epi l ale pou l negosye. Mwen pa konseye nou fè sa. Pran pwodui an, tcheke pwodui an, se di verifye pwodui an, gade si pwodui an li ka vann. Imedyatman nou fin, m te ka di sètifye ke pwodui an ka vann, a se moman la, nou gen dwa deside negosye pou n ka gen yon meyè pri sou pwodui an, paske nou gentan konn pwodui an ap vann. E youn nan bagay ki gen avèk vandè AliExpress yo de nos jours, paske nèg sa yo kòmanse konprann kòman bagay la mache, donk se ke yo mande w fòk ou gen yon minimòm de vant pou yo fè, m te ka di, yon pri pou ou. Pa egzanp, mwen, nan dènye boutik ke m te gen la, minimòm de vant ke nèg yo te mande, se te 50, m te ka di inite pa jou. Donk, si w ap vann 50 inite pa jou, yo prè pou yo fè yon pri pou ou. Nan lòt videyo k ap vini la, m ap montre nou, pa egzanp, mesaj ke mwen echanje ansanm avè yo, lè mwen t ap eseye negosye ansanm avè yo. Donk, vwala pou premye pati sa. Donk, n ap atake dezyèm pati an, jisteman, ki pale egalman de kisa AliExpress lan ye. Donk, youn nan bagay ki sipè enpòtan, se kalite pwodui ke w pral achte yo. Paske si w ap vann yon pwodui e ke lè w fin pran kòb kliyan pou al achte pwodui an sou AliExpress e ke lè pwodui an rive jwenn kliyan, kliyan an pa renmen pwodui an, li pral mande w pou ranbouse l kòb li. E laplipa dantre nou ki petèt nan biznis lan deja oubyen si w poko nan biznis lan konnen ke nan pati kòb ke kliyan an pral peye w, sètadi kliyan an pral fè kòmand sou biznis ou an, ou pral itilize pou peye piblisite avè l. Donk sètadi se yon kòb ou deja depanse. Si w pa gen kòb sa pou remèt, donk ou ka gen anpil pwoblèm avèk tout platfòm ke w ap itilize pou fè biznis ou mache. Donk, li sipè enpòtan ke w teste kalite pwodui yo e m ap montre nou sa nan dènye, nan avan dènye pati masterclass lan, kote m ap montre w kote pou al chèche enfòmasyon pou konn si kalite pwodui an li bon. Men laplipa di tan, kalite pwodui sou platfòm AliExpress yo, yo de kalite ok, sa vle di yo bon, depandaman de ki nich ou ye, pa egzanp, anpil moun pa renmen elektwonik paske tout moun konnen elektwonik yo dèfwa, yo, m te ka di yo tonbe an pàn fasil. Mwen, m gen bagay elektwonik ke m achte lakay yo ki tonbe an pàn, ki tonbe an pàn, men kòm sa pa koute m chè, m pa fè bri avèk sa, m pa fè bri avèk sa. Sinon, gen rad, men nou gen pou nou wè sa nan masterclass pwodui. Si nou vle m fè yon masterclass pwodui pou nou, fè m konnen sa se yon masterclass pou montre nou kòman pou nou jwenn pwodui, kòman pou nou analize pwodui yo avan ke nou deside vann yo. Fè m konnen nan kòmantè oubyen voye yon mesaj ban mwen. M ap wè kòman m ap fè sa pou nou, ok? Donk, twazyèm bagay ki genyen osi, se ke, dezyèm bagay pito ki genyen, se ke ou pa bezwen fè stock lè w fèk ap kòmanse fè biznis dropshipping nan, pa egzanp. Mwen pale de sa deja, mwen di w se youn nan avantaj ke dropshipping nan genyen, ou pa bezwen fè stock. Men, mwen di osi ke ou pa bezwen, kòmsi ou p ap janm nan yon pozisyon kote ke w oblije touche pwodui a. Men sepandan, m pa konn nan ki peyi w ap viv. Mwen pa egzanp, isi an Frans, lè pa egzanp m te konn ap fè dropshipping, mwen kòmande pwodui an avan, jeneralman, mwen kòmande pwodui an avan pou mwen, pou m wè kalite pwodui an, pou m manyen li, pou m wè ki pwodui li ye. Pou si toutfwa, pa egzanp, gen de kliyan ki ekri w yon email ki mande w, ki poze w de kesyon sou pwodui an pou ke ou ka an mezi pou w ka ba l de twa esplikasyon sou pwodui an. Si w pa janm wè pwodui an, paske gen anpil moun k ap pede preche ke w pa janm wè pwodui an. Se vre ke w pa janm wè pwodui an lè w kòmanse vann li. Men avan w deside vann li, kòmsi fòk ou asire w ke pwodui an plizoumwen de bòn kalite pou w pa vin tonbe nan pwoblèm, paske vandè AliExpress la menm li I don't care. Donk si l vann ou pwodui an, ou di w pa renmen pwodui an, platfòm nan ap annik jis ranbouse w, sof ke moun ou gentan gen anpil pwoblèm avèk repitasyon pou moun k ap di ke se vòlò e sou Facebook, moun k ap lese move kòmantè, ou konprann sa m di w lan, donk li pa bon paske sa ka ba w pwoblèm avèk Facebook, yon pakèt pwoblèm, ok, ke m pa ap rantre ladan yo la, nou gen pou n pale de sa lè n ap pale de pwodui yo. Donk, sipè enpòtan, toujou eseye kòmande yon pwodui alavans pou wè kalite pwodui a pou w ka manyen li, ok. Youn nan bagay, tankou jan m t ap di a, paske nan sistèm ou ye a, laplipa di tan, lè moun yo di ke w pa manyen pwodui an, sètadi ke pwodui an, lè w kòmanse vann li, m te ka di an dropshipping, ebyen pwodui an li pa pase lakay ou, paske lè w achte pwodui an, nou tout konn sa deja, paske sa fè lontan nou tande pale de dropshipping, ke pwodui an, se kliyan an, se plito vandè lan ki voye l dirèkteman bay kliyan an, ok. Alò, youn nan bagay ki sipè byen e enpòtan osi avèk platfòm AliExpress lan, se ke ou ka fè sa yo rele yon dropshipping one by one. One by one, sètadi ou kreye boutik ou, yon kliyan vini, l achte pwodui an, ebyen, ou pran menm, m te ka di kòmand sa, ou ale dirèkteman sou AliExpress, ou pase kòmand lan pou ke vandè lan voye, m te ka di, pwodui an bay kliyan. Men gen sa yo rele bulk dropshipping. Bulk dropshipping nan se lè w kòmande an gwo. Lè m di an gwo a, pa an gwo, gwo, gwo kantite, men an gwo. Sa vle di antre, ba, de 2 jiska 100, 200, 300. Sa depann de ki gwosè boutik ou an ye. Wè sa m di w la? Men apati, pa egzanp, de yon sèten pwen, fòk ou ka pale a vandè lan pou w ka mande l ki tip de dropshipping ke li prè, m te ka di, a ofri w kòm sèvis. Donk, platfòm AliExpress lan pèmèt ou fè sa, donk se sipè enpòtan. Dakò? Donk, vwala, se konsa m te ka di premyè pati videyo sa ye. Donk, men kisa ki AliExpress lan. Donk, kenbe sa nan tèt nou, pran nòt pou n ka plizoumwen raple nou de kisa platfòm nan ye e de kisa ke nou ka fè a platfòm nan. M ap di nou, swiv de lòt videyo k ap vini aprè a, jisteman, kote nou pral moutre w kòman entèfas platfòm nan ye, kòman w ka itilize li, tout bagay ke w dwe konnen sou li. Mwen di w a trè vit nan videyo swivant lan, ok?